Salut mes amours, mèsi paske w deside avè m jodi an, pa bliye like, kòmante e abòne, mèsi. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi pa nou, baz pa nou ki tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Kòman nou ye mes amours? Mwen swete tout bagay ok pou nou. Videyo jodi a timoun, mwen vini jis pou m pale ansanm avèk nou ankò. Nou sonje yè mwen te lage yon videyo, m te jis te bezwen pale avèk nou, fè konnen ke mwen back. So, mwen vini la jodi a ankò pou nou fè yon ti kout pale. Sou kisa nou pral pale? Se jis yon bagay m wè ki yo anpil moun poste sou li pou moun ki bezwen pran pwa. Menm jan nou konnen gen anpil moun ki ap struggle pou yo kapab pèdi pwa, se konsa tou gen moun ki bezwen pran pwa. So, nan ka pa m nan mwen menm se pran m bezwen pran. Men depi m timoun m toujou chèch, m toujou gade, m pa konnen kòman m rele, m la mèg zozo pope, rele m jan w vle. A tout m fè timoun, m toujou rete menm ti kò chèch lan. So, m panse sa gen pou l wè avèk paran tou, sou bò paran, ou konnen dèfwa nou eritye kèk ti bagay bò paran yo. Manman m se yon moun ki kout e ki mens, ki pa gen fanm nan fanm ni. Donk, m panse m pran sa bò kote l. Mwen pa janm ka pran pwa nòmal. M kwè lè m te ansent ti gason m nan, mwen te pran yon ti pwa ki te vrèman fè m byen. Si m te toujou ap priye Bondye, si m te ka kenbe ti pwa sa, li t ap fè m byen anpil, m t ap kontan. Men, m annik fin fè l, aprè de twa, m kwè m pa pran menm on mwa, pwa al fè wout li. Pwa pa t pou mwen l ale. Donk, mwen wè gen kèk moun ki ap poste, gen anpil moun ki gen kèk ti videyo baze sou sa, kòmsi si w ta bezwen pran pwa, kisa w ka fè. Mwen wè yo mete tankou pòmdetè, kawòt, kanèl, poud kanèl lan, epi gen yon lòt ankò ou ka blende sa yo ankò avèk fig mi, ou ka blende yo ansanm. Ou ka blende yo ansanm ou fè yon sòt de, kòman m te ka di sa, yon ji, yon smoothie, tankou pou ou bwè li, konsa ou ka bwè l nenpòt lè w vle, li ap kenbe w, non sèlman l ap kenbe w, l ap ede w pran pwa pou moun ki menm jan avè m yo, si ta gen yon moun ki vle fè sa. Donk, mwen pral kontinye, mwen pral kòmanse ladan l. Mwen pral kòmanse ladan l, m ap swiv, ok, m ap fè l ansanm avèk nou. M ap kòmanse l pou m wè èske l travay e m ap poste tou pou nou ka wè. Nou konn gen kèk moun ki rekonèt mwen, ki konnen ki gwosè m te ye, so lè l kòmanse travay n ap ka wè kòmsi èske l bon oubyen m pa konnen paske gen ti vide, ti konprime Ayiti yo, sa yo rele apetamin, gen siwo, gen konprime an. M pran konprime an, li pa fè anyen pou mwen. Okontrè, li fè m dòmi, li ede m dòmi, li ede m manje, men pwoblèm mwen se vant mwen. Se kòmsi pwa ale yon sèl kote, pwa chita yon sèl kote, se vant lan, e ou konnen vant pa yon bagay ki fasil a kase, donk m pa vle gate tèt mwen avè l, avèk li. Epi gen yon ti tan la m te kòmanse, m te stop sou li, lè m vin reprann ankò, li ban m tèt vire, m pa fin tèlman santi m byen. Donk, m p ap fin gate tèt mwen ansanm avèk li. M prefere pran bagay ki natirèl. Si ta gen youn nan nou la tou, nenpòt nan nou ki konnen kisa yon moun ka fè pou, like, pou pran pwa e pou kenbe l tou, paske pran pwa se youn e kenbe l se yon lòt. Donk, si gen yon moun nan nou la, yon abòne m, yon moun ki pase vizite m pou la premye fwa ki konnen kisa m ka pran, kòmante anba videyo sa, fè m konnen, paske mwen ta vrèman, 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 vrèman bezwen pran yon ti pwa timoun, ede zanmi nou, ede fanmi nou, ede baz nou, ok, nou konnen l difisil. Moun bezwen pèdi pwa. Ou wè lavi sa a? Fou di Afriken m yo, this life no balance. Bagay sa a se yon bagay ki vrèman dwòl. Gen moun ki bezwen pèdi pwa, li difisil, enposib pou l pèdi pwa, e gen nan nou tou ki bezwen pran, nou pa ka pran. M pa ka konprann bagay sa a. Ou wè lavi sa a, pa tire tèt nou tande. Bay lavi, kite lavi fè chwa l. Kite lavi fè chemen l. Donk timoun, Mwen p ap rete avè nou anpil, mwen p ap kenbe nou anpil. Se te jis yon ti kout videyo pou m fè nou konnen. M pral kòmanse jounen sa. M pral kòmanse nan ti, kòman m te ka rele l? M pa konn kòman m te ka rele l. M pral kòmanse l, epi pou m wè èske l ap travay. Paske pou kounya la, at least mwen ta renmen kenbe 130, se sa ke mwen menm mwen vle. Si m ta ka gen peze 130, m kenbe l, m work out, m kenbe l, li t ap fè m byen, m t ap kontan. Men m pa kapab avèk 113, 118, epi jodi a la ou ka ale ou peze 113, apre, sa e ti pwa ti bebe, m bezwen bon pwa, pwa moun, ou konprann? Pwa moun serye. Donk, m pral kòmanse li pou m ka wè èske l ap travay pou mwen. E gen lòt ti bagay toujou tou yo di ki bon. M ap mikse tout ansanm. M p ap ovèdoz tèt mwen. Men m ap mikse, m ap mikse tout sa yo di ki bon. M ap eseye, m ap kòmanse avèk fig mi lan, epi avwàn, epi poud kanèl lan, mete lèt ou blende yo ansanm epi w bwè. Trè senp. So, m ap kòmanse l konsa. Pou kounya la, m avèk 113. Dènye fwa m peze, m peze semèn pase, li te 113. So, m pral gade pou m wè èske l ap travay. M ap fè nou konbyen e konnen e konbyen tan tou l pran pou l travay. Donk, timoun, pa bliye, zanmi nou bezwen nou. Pa bliye, timoun, abòne, pataje, like, kòmante, fè m konnen sa nou renmen, sa nou pa renmen. M ta renmen konnen kisa nou vle nan men m, kisa nou ta renmen wè nan men m. Donk, timoun, kòmantè nou yo enpòtan pou mwen, view nou yo enpòtan pou mwen, abòne an enpòtan pou mwen. So, timoun, ede fanmi nou. Se la m ap kite nou avèk ti bout videyo sa. Mwen swete nou te enjoy li. E ke n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Envite fanmi w, zanmi w, ènmi w, jan m toujou di nou, abòne avèk ti tèt chanèl sa, nou p ap regrèt. Mèsi mes amours, se la m ap kite nou. Tchao! Bizou!